Depi janvye 2023, mwen te anonse gen anpil nouvo ribrik ki pral fèt sou Chemi KBBF. Se vre nou mize nan wout, men kanmenm kanmenm n ap pote bon nouvèl. Se nan sans sa mwen vin anonse nou gen yon nouvo ribrik ki pral fèt sou Chemi KBBF. Dayè nou ka wè l, imaj la diferan. N ap big up Derosier sou beat sa. Ebyen, pral gen yon nouvo ribrik ki se Fanm nan sinema. Se pa mwen ki ap pote l pou nou, se Bruno. Jan non an ka di l la, nou pral pale de fanm ak tout lòt sijè ki lye ak fanm anndan sinema aletranje, men isit tou. Fanmi Mika BBF, mwen se Bruno, mwen se yon pasyone sinema e pasyon sa mwen viv li chak jou e m ap envite nou al swiv mwen sou paj Geek 509 ke nou kapab jwenn sou Facebook, Twitter ansanm avèk Instagram. Mwen parèt nan videyo sa se pou m kapab anonse nou ke gen yon ribrik ki se Fanm nan sinema e se mwen menm ansanm avèk Mika ki ap anime li. Donk mwen byen kontan kolabore ansanm avèk Mika sou pwojè sa e mwen espere ke nou ap swiv nou chak premye avèk twazyèm mèkredi nan mwa. Mèsi! Mwen byen kontan ap gen yon lòt mood, yon lòt vibe ki ap akonpanye m nan Chemika BBF pandan mwen anlè, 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 Bruno li menm li poze, poze, poze. Antouka mwen ap kontan jwenn nou premye, twazyèm mèkredi chak mwa. Bye bye!